De wa pa gouvène nan menm wayòm, nou tout konn sa. Nan moman n ap pale a la, lakou Pòtoprens cho kon vè lanp, paske lapolis dekrete lapèmanans, yo p ap kite baz 5 segond sou pye, y ap demoli l pak an pak. Ou menm k ap fè zòn Matisan, ou menm k ap fè zòn Pòtay Leyogàn, Kafou, mwen konseye w pran gwo gwo prekosyon si toutfwa ke ou pa gen ijans, ret chita lakay ou paske Lapolis stope depi se machin k ap soti nan sid, ni sa tou k ap antre nan sid, li fè yo retounen paske yo ap mete siwo nan akasan bandi toujou andedan Vilaj de Dye. M pa kache di w nan moman la a, Vilaj de Dye vrèman cho e tout inite nan lapolis la deja sou de pye militè yo ap antre yon lòt fwa ankò. Yo dekrete lapèmanans aprè sa ki sot fèt la, yo di sa poko anyen, men nou pral mete sik sou bonbon mesye yo paske yo deside tout bon vre pou ke yo fini avèk sa ki rele baz 5 segond lan. M ap raple w, lapolis bare ni anwo, ni anba, ni nan dlo kou sou tè. Bato a toujou anfas Vilaj de Dye, tandike gen dwòn anlè, lapolis tout kote nan tout ti tou ap fouye, ap chèche depi yon bandi ta anvi kouri, m pa kache di w, l ap mete pye sou kou w. Ou konn wè lè ravèt ap fè lago avè w, se konsa lapolis li menm avèk begonn li nan men l, nenpòt kote l wè yon ravèt, nenpòt kote l wè yon bandi ravèt, l ap flite sou ou, l ap mete pye sou kou w. Depi nan maten, fò m di nou, sikilasyon an te vrèman vrèman paralize. Paske yon moun k ap soti zòn Kanapevè, k ap desann ale Pòtay Leyogàn, depi w rive nan zòn sa, lapolis kanpe w, li fouye w, gade si ke w pa gen zam oubyen si w pa gen lòt bagay kontrebann andedan valiz ou. Kit se fanm, kit se gason, tout machin k ap pase sou wout la tou, yo fouye machin yo. Pa bliye, avèk sa k ap pase andedan vilaj la, pou jan ke y ap kraze anndan an, si yon bandi ta gen entansyon sove, donk, konsa yo kapab jwenn yo. Gen moun ki fè konnen bandi yo kòmanse abiye a vès klasik, se tankou nèg ki pral travay sou biwo. Lapolis gentan jwenn enfòmasyon sa, l ap veye anwo, l ap veye anba paske li p ap pran zannana pou Sizàn e l ap mete sik sou bonbon tout nèg sa yo. M ap raple w, jiskaprezan andedan Vilaj de Dye, genyen gwo dwòn anlè k ap siveye, k ap veye tout ti rakwen, k ap pran tout ti koub, tout ti detay, tandike sou lanmè a, gad kot yo toujou rete sou de pye militè yo, ap kontwole pou konnen kijan sitiyasyon an ye, pandan ke polisye yo menm ki sou tè a kontinye ap veye nan tout ti koridò, tout ti kwen, pou dechouke bandi sa yo k ap fè gwo zak nan mitan sosyete a. Yon lòt kote, yon gwoup moun yo menm yo te sòti maten an pou al manifeste. Donk moun andedan Vilaj de Dye ki di yo pa ka viv nan sitiyasyon sa paske andedan Vilaj de Dye se elèv ki gen ladan, yo pa ka al lekòl, se sitwayen onèt e pezib. Donk fòk ke lapolis jere sa l ap jere a, fòk ke gouvènman an jere sa l ap jere paske andedan Vilaj de Dye, antanke moun ki leve la, ki grandi la, yo pa janm rekonèt jan de bagay sa yo k ap fèt nan zòn nan. Yon lòt kote, yon lòt ekip fè konnen. Donk, chèf yo a pa ka kontwole tout moun paske si ke gen yon konntenè diri k debake, sa pa menm ase pou yo manje. Nan sans sa a, li pa konnen si ke konn gen kidnapin ki fèt nan zòn nan paske sa a li menm li p ap ka konfime l. Men, andedan vilaj la pa konn gen aksyon sa yo k ap pase konsa paske andedan vilaj se moun serye ki ret ladan, se etidyan avèk sitwayen onèt ki ladan. Donk, nan moman ke n ap pale a la, gen gwo kriz tansyon andedan vilaj la. Lapolis dekrete lapèmanans, fòk ke l derasinen. Depi se ti pye, depi se ti pepinyè ki genyen k ap grandi andedan vilaj la, gen aksyon sa yo k ap pase konsa paske andedan vilaj se moun serye ki ret ladan, se etidyan avèk sitwayen onèt ki ladan. Donk, nan moman ke n ap pale a la, gen gwo kriz tansyon andedan vilaj la. Lapolis dekrete lapèmanans, fòk ke l derasinen. Depi se ti pye, depi se ti pepinyè ki genyen k ap grandi andedan vilaj la, pi devan ki pral bay sosyete a pwoblèm, l ap derasinen l paske li menm li vle pou ane 2021 an antre avèk yon lapè nan tèt, nan lespri e nan tout kò a nèt. Yo dekrete lapèmanans e nan moman la, mèdam e mesye, m pa kache di nou, gen gwo gwo kout zam k ap mare ant lapolis avèk bandi andedan vilaj la. Paske lapolis di bandi yo pa ka ap kale kò yo konsa nan peyi a, yo ap ba yo yon leson pou lavi. Se swa yo deside remèt zam e ale nan prizon, oubyen yo ale jwenn Satan ledyab. Se konsa dosye a ye nan moman an. Pandan ke manifestasyon an t ap dewoule andedan Vilaj de Dye, nou te gen chans pale avèk yon sitwayen ki t ap eksplike kijan ke lapolis te antre, se te britsoukou, yo pa t menm panse si sa ta fèt, sou ansyen minis jistis la, li te ba yo 72 èdtan pou yo te lage kò yo, men avèk nouvo minis sa ki vin antre a, Rockfeller Vincent, yo pa ba yo ni lè, ni dat, ni jou, yo just debake sou yo, kraze kay. Bagay la fè yo mal e yo fè konnen sou prezidan Jovenel Moïse, se prezidan peyi Dayiti pase gen plis moun ki mouri ladan. Ann tande deklarasyon sitwayen sa a, konsa nou va konprann pi byen kijan sitiyasyon an ap dewoule bò kote lapolis e bò kote moun k ap viv andedan Vilaj de Dye. Lucmane Delly te ba nou 3 jou pou nou te kite vilaj. Nou kite vilaj, n al dòmi sou Plas Dam. Lè nou fin rive sou Plas Dam, pati bò 9 è di swa, se kadejak y ap fè sou jèn fi, fè kadejak sou timoun. Y ap bat nou, yo ap tire kou sou nou. Nou vin kite. Yè dimanch la a 10 è, pandan nou chita, ti biznis nou ap bagay. Lè n tande katouch ap tire, nou tout ap antre anba kay, anba kabann nou kouche. Lè nou gade se bout blòk k ap tonbe sou nou. Anojou la men manman m mouri, nou ap chache l, nou pa ka jwenn li. Men nou mande jistis pou peyi a, paske se yon pakèt jèn, yon pakèt elèv lekòl ki nan yon zòn. Men youn pa ka al lekòl jodi an, lapolis ap fè dezòd. Nou èske nou pa konnen kisa ki pou nou fè ankò pou nou viv? Men lè w ap mete, ou pa met travay nan yon peyi, ou pa met anyen nan yon peyi, kisa w di jèn yo pou yo fè? Ou di jèn yo kenbe zam. Se premye prezidan k antre nan yon peyi, pou mwen, pou moun ap mouri konsa nan peyi a. Pa gen prezidan ankò ki fè, ki antre nan yon peyi pou moun ap mouri. Premye prezidan ki fè yon aksyon konsa. Premye prezidan san ap koule. Èske chèf Izo ka reskonsab tout popilasyon? Ki mwayen chèf Izo genyen? Si l vini jodi a la, yo ba l yon ti kamyon diri pou l ap separe l ba tout moun, men e pa tout moun ki jwenn li. M pa janm wè ni yon machin, ni yon moun ki antre nan vilaj non mwen menm. Se tande n tande sa, men nou poko janm konfime sa. Kisa nou konfime? Nou pa janm konfime sa. Men tout kote k ap fè kidnapin, yo di se vilaj. M ap raple w, pandan operasyon sa ap mennen andedan vilaj la, tout zòn nan tout depatman peyi a, lapolis kontinye ap travay nan mòd òganize, sou wout pou kwape aksyon bandi andedan peyi a, lapolis nan depatman Nòdès prezante bay laprès jodi a menm 7 prezime bandi ki fè pati gang ki rele Trayi la Mouri la k ap opere nan Wandaya, premyè seksyon kominal mòd òganize. Pòtpawòl polis la nan depatman an, enspektè Ronald Lizier fè konnen endividi sa yo fòme yon asosyasyon malfektè kote yo vyole fanm, vòlè moto epi asasinen divès sitwayen nan site, pami lòt, Desamour Augustin, Bien-Aimé Marcel, 31 lane, pou n site sila sa yo sèlman. Yon lòt bò, enspektè Ronald Lizier fè konnen DG PNH la, sètadi Léon Charles, pase enstriksyon fòmèl bay 10 direktè depatmantal yo pou pran tout dispozisyon atravè yon plan sekirite byen etabli pou sekirize tout aktivite kiltirèl ak komèsyal nan tout peyi a nan okazyon fèt fen dane yo. Pou sa yo ki konsène depatman Nòdès lan, pòtpawòl PNH la di li deja gen yon plan pou sekirite etabli kote tout responsab komisarya ak sou komisarya mobilize twoup yo pou yo pèmèt popilasyon an pase fèt fen dane a nan lapè ak trankilite. Enspektè divizyonè Ronald Lizier pale tou de kontwòl strik yo pral mete pou wout nasyonal nimewo 6 la yon fason pou kontwole eksè vitès, telefòn, volan e machin ak moto ki nan movèz eta selon pòt vwa PNH la ki mande sitwayen yo pou yo rete tèt frèt pandan y ap kontinye kolabore ak lapolis. Egri k ap megri, bon nouvèl yo ap tonbe nan boul figi mechan, se voup voup! Medam, matmwazèl e mesye, jan sa te anonse, turbine a gaz ki gen kapasite 60 megawat General Electric la, li rive nan peyi Dayiti. Sa a s on gwo nouvèl, puiske nou konnen nou t ap tann kouran sa a depi trè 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 lontan, donk pou yon fwa pral gen kouran 24 sou 24 la tout bon vre. Donk nan kèlke mwa 60 megawat tradisyonèl la pral disponib pou kliyan rejyon metwopolitèn nan, sa vle di zòn Pòtoprens la. Ala fèt ki pral genyen! Imajine w bagay sa a gentan, imajine w kouran sa a gentan bay disi 24 desanm pou rive janvye. Ou pa panse n ap pase yon bon fèt? E m pa kache di nou, nou konn tout enpòtans kouran. Medam, matmwazèl e mesye, depi w wè gen kouran nan yon peyi, sa rale e pwogrè, sa rale devlopman paske imedyatman gen kouran, nou p ap ret kouche lakay nou, nou p ap pè nan nwit ankò paske depi gen limyè yon kote, m pa kache di w ensekirite ap rale kò l. Non sèlman lapolis li menm bò kote pa l ap fè tout aranjman pou dechouke tout baz, tout bandi nan tout ti twou pou fouye twou mete yo deyò, mare yo, sa k pa vle remèt zam pou ale nan prizon, degaje w al jwenn satan ledyab. Yon lòt kote gouvènman li menm l ap travay pou kapab gen kouran tout bon vre nan peyi a, donk pral gen fèt. Jan bagay yo ap avanse la, nou wè ke pral gen chanjman nan peyi a, si tout fwa pa gen difikilte. Men nou konnen difikilte yo toujou egziste, men depi w wè ke ou gen espri de pozitivite, pa gen anyen ki p ap fèt, pa gen okenn rèv ke ou genyen ki p ap rive reyalize. Avan ke Vilaj de Dye te pran, mayèt la se te nan men Site Solèy li te ye. Nou raple nou yon epòk pèsòn pa t vle pase Site Solèy. Tout moun te pè zòn ki rele Site Solèy la. Ebyen pou le moman, tout moun pè pase, se Matisan, yo te menm rive ba l on ti non yo rele l nan var la. E m pa kache di w, Bisantnè se yon zòn ki trè trè enpòtan pou peyi Dayiti paske prèske tout gwo bilding leta yo tou prè a, e pa bliye gwo gwo mache peyi a genyen ki se mache Kwabosal la, li nan lèl la tou, li tou pre a. Donk, se pa pou san rezon ou wè bandi yo chwazi rete nan lèl sa a. Se pa de ti mizè machann anba lavil ap pase anba men yo non. Paske imajine w yon malerèz ki leve, k al achte kèk ti bagay, pwa, mayi, chou, e bagay legim an pwovens pou l vin revann. Imedyatman ke w vin vann, gon kòb pou bay, non sèlman pou peye plas, gon kòb pou peye depo, fòk ou peye chofè a, fòk ou peye bandi k ap vin tcheke w yo tou. E kot bagay la konn pi difisil e pi tris, se ke ou konn fin vann, epi bandi ankò rale zam sou ou pran kòb sa. Donk, machann ki anba lavil yo vrèman, vrèman sakaje, e m pa kache di w tou, bandi sa yo konn ap opere nan zòn Bisantnè, yo konn mete blokis sou tout chimen an, e depi w tande yo soti, tout moun frikat, tout moun se kouri antre lakay ou e bliye tout aktivite enpòtan ke ou ta pral jere nan lide pou kapab sove lavi w, echape poul ou. Donk nan fen dane sa a, lapolis li menm deplwaye zèl li, ouvri tout kò l paske li deside fini avèk koze bandi sa a, koze kidnapin sa k ap fèt pa bò isit. E nou kapab remake pandan tout moman operasyon sa yo, pa vrèman gen kidnapin k ap fèt nan Pòtoprens. Ti ka kidnapin ki gen yo, se plis an pwovens, nan lòt depatman yo, men se pa nan depatman Lwès la. N ap kite peyi Dayiti, n ap travèse nan peyi Chili. Kòm nou konnen, Chili pou moman la, se yon peyi anpil Ayisyen ap viv ladan. Nou sonje ki valè moun ki t ap peye pou antre Chili pou al chèche lavi miyò. Donk, nan sans sa, demwazèl sa n ap gade la, se yon demwazèl ki gen mari l lakay li. Donk, li pa demwazèl ankò, li se yon madanm. Ann di madanm. Gen yon jenòm ki fè Uber. Nou konnen lè yon moun fè Uber, se yon moun ki kapab gen kliyan, yo rele w pou vin chèche yo, w al depoze moun, w ap travay nan lari a, w ap brase pou fè ti kòb pou ede fanmi w e pou sipòte tèt ou paske ou pa nan peyi w, ou degaje w pou fè tout sa w kapab pou jwenn lajan pou peye bil, pou manje, pou ede fanmi sa ki avè w, ni sa tou ki Ayiti, tout sou kont ou. E nou deja konn reyalite a, depi yon moun pati nan yon fanmi, se kòmsi tout chay fanmi an vin rete sou do w, paske Ayisyen an toujou mete nan tèt li, sa ki pa konprann nan sa ki ann Ayiti a, toujou mete nan tèt li depi yon moun nan pati, e moun sa a, lè l rive nan peyi blan an, se lajan l al keyi. Ebyen, lè w rive nan peyi blan, m pa kache di w, se redi grenn ou pou travay, ou ka sezi wè w, ou te gason, w t al nan peyi blan, lè w te Ayiti, ou te gen yon andirans nòmal, epi kou w rive nan peyi blan, ou e gade w gade, ou wè ke ou pa gen andirans ankò. Pa bliye, nou menm nou la, nou pote solisyon pou ou avèk tout pwoblèm sa yo. Pa bliye, kontakte nou nan 49 13 41 02, yon fason pou kapab jwenn boutèy pa w la nan nenpòt peyi ou ye, pou kapab jere pwoblèm sa. Donk, demwazèl sa n ap gade la, gen mari l nan kay. Men sanble manzè gon e pye lejè. Lè yo di w moun pye lejè, sa vle di l ap fè plizyè bras, li annafè avèk plizyè nèg. Sa vle di nan sèl ti pilon l lan, ou ka sezi wè gen nenpòt 10 manch k ap antre ladan. Donk, li deside rele eleman an pou vin chèche l pou mennen l on kote. Men, nèg la gen lè tou konprann mouvman an e l konnen fi a nan bagay la depi trè trè lontan. Sa ki pase gen lè se li k monte, k ale. Ebyen, lè mesye a rive, l al chèche l, l ap ouvè pòt pou pran dam, ebyen se gade l gade, li wè on moun sezi l anba kout kouto, ap kite, ap pike l, ap di l kite madanm moun an pè, respekte madanm moun, respekte madanm moun. Donk bon chans pou chofè a, li pa t rive mouri, yo te gentan kouri lopital avè l, men fi a tou, gen de bagay ke ou pa fè paske si ke ou nan penbèch ou e sa konn rele inosan k ap peye pou koupab, ale wè malere a pa t konn anyen, li pa t menm konn goute nan bagay la, se chofè l t ap fè, li te konn ap bwote fi a pote ale, donk ou konnen lè moun ap fè livrezon, ti kòb la vin pi plis. E paske sa a, se frete yo frete w pou al akonpli yon misyon. Malere a ka pa t menm konn anyen nan dosye a, epi e se li menm ki vin peye po kase a. Byen ke lakay ou pa konn ki valè souflèt fi a gentan pran, men de tout fason, malere a pa t ka, lòt la pa t ka sakrifye l nan eta sa, paske li menm li ka pa konn anyen nan dosye a, ou konprann? Donk se just travay l ap travay, sa rive anpil moun tou pa bò isit, ni chofè moto, ni moun ki pral depoze moun, ou ka sezi wè ou bay yon. Yon woulib epi lè w rive w ap mete l atè, ou ka sezi wè sa katouch yo akeyi w, sa kout kouto, sa kout manchèt paske madanm nèg, medam e mesye fòk nou respekte yo. Pa bliye tou, nou nan fen dane a chache ti mennaj pa w paske tout moun ap veye anwo, ap veye anba paske yo deside tout bon vre pou madanm yo pa dòmi nan bra lòt nèg. Medam, matmwazèl e mesye, non pa m se Fouco e mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon tranch jounal sa a. Nou ba w randevou nan yon lòt videyo. M renmen nou anpil. Bonjou, bonswa tout moun.